Èske w te konnen gen diferans ant kibòd e piyano? Ebyen jodi a, m vin pote diferans lan pou ou. Kibòd, piyano se de bagay ki diferan. Gen moun ki toujou konfonn yo, men jodi a m vin eklèsi w sou ni kibòd, ni piyano. Ret branche sou liy nan, n ap tounen tousuit. Byenvini sou chanèl YouTube mwen, non mwen se Nicky e non ti jenòm sa se Rich. Nou kontan jodi a pou n kapab pale ansanm avèk ou konsènan diferans ki gen antre piyano e kibòd. Gen anpil moun ki toujou ap konfonn yo, men yo gen gran diferans. Gen diferans antre piyano e kibòd. Premyèman, piyano, genyen 2 tip de piyano. Gen piyano akoustik e piyano dijital. Tankou sa n ap gade la a, se yon piyano akoustik e sa a se yon piyano dijital. M pral bay nou kèk ti detay. Piyano akoustik la li menm li pa jwe avèk kouran. Li jwe, li se yon enstriman ki genyen kòd menm jan ansanm avèk gita, vyolon, vyolonsèl. Donk se yon ti mato ki frape kòd yo ki fè l sonnen lè w peze touch yo. Jeneralman piyano gen 88 touch ladan li. Li gen 88 touch. Touch la se sa yo. Li gen 88 touch ladan l. Gen 2 tip de piyano akoustik. Gen piyano akoustik a ke, tankou sa. Nou wè li laj, li laj, gen moun ki mete l nan mezon pou fè kay yo bèl, ou konprann, gen moun ki mete flè sou yo, bagay sa yo. E piyano dwa. Piyano dwa se sa. Nou wè l dwat. Egzakteman. Donk, piyano sa yo ou pa jwe ansanm avèk kouran. Ou jis enstale l lakay ou epi ou jwe. Se konsa l ye. Nou prale rapid. Nan piyano yo, genyen, jan m sot di a, gen piyano akoustik e piyano dijital. Piyano dijital la, li menm, se a kouran l jwe. Men, se tankou se yon piyano akoustik ki modifye. Tout sa w jwenn nan piyano akoustik la, w ap jwenn li ladan l. La sèl diferans, se a kouran li ye, li menm. Ok? Donk, menm touch yo, piyano akoustik, touch li di, fòk ou met pwa pou peze touch yo. Menm jan avèk piyano dijital la, fòk ou met pwa pou kapab peze touch yo. Ok? Se konsa yo ye. Piyano akoustik, piyano dijital, yo tou lè 2 gen 88 touch ladan yo. Ok? Nou prale rapid. Kibòd. Kibòd la li menm son pakèt afè. Gen plizyè tip de kibòd. Son pakèt afè li menm li ye. Kibòd la li menm pou kont li, li gen 61 touch li menm. 61 touch sa yo. Gen nan yo ki gen 49, gen nan yo ki gen 25, gen nan yo ki genyen 71. Kibòd la li menm diferans li genyen ant li menm avèk piyano, se ke li menm gen plis opsyon. Li menm li jwe avèk kouran, gen ladan yo ki jwe ansanm avèk pil, sa yo rele batri a. Men li menm li gen plis opsyon ladan l. Anndan kibòd la w ap jwenn plis ke 100 konbyen son ladan l. Anndan kibòd la w ap jwenn son gita, anndan l w ap jwenn son vyolon, anndan l w ap jwenn son piyano a menm, anndan l w ap jwenn son batri. Donk kibòd la se yon ansanm de enstriman yo met anndan li. Kibòd la li menm, li gen plizyè pati ladan li, gen plizyè opsyon ladan li. Anndan kibòd la gen yon opsyon kote ke pou kont li, li ap jwe son, l ap jwe chan pou kont li. Tankou yon pati ki make song, l ap jwe son l, chan l pou kont li, l ap jwe pou kont li. Gen yon pati ladan l tou si w ap jwe, ou bezwen yon ti akonpayman enstrimantal k ap jwe, ok. Donk ou ka peze ti bouton kote make rhythm, e ou peze l epi l ap ba w beat, l ap ba w beat nòmalman. Epi l ap jwe bagay epi akonpayman ap fèt epi w ap fè akonpayman ansanm avèk men dwat tou. Donk se sa ki gen anndan kibòd la. Men anndan kibòd la, gen kibòd ki depase level 61 touch yo. Gen kibòd ki rive nan 76 touch, gen kibòd ki rive nan 88 touch. Men kibòd sa yo se plis workstation kibòd yo ye. Poukisa m di workstation kibòd? Se paske kibòd sa yo anndan yo genyen sequencer, anndan yo genyen mixer, anndan yo gen yon sistèm studio si w bezwen record mizik ou. Tankou kibòd arrangeur yo, se toujou konsa. Tankou sa a n ap gade la a. Sa se yon kibòd, men anndan l gen piyano, se sa ki fè touch li di, menm jan avèk piyano, e li gen 88 touch, menm jan avèk piyano. Men se yon kibòd li ye. Poukisa? Paske anndan li gen yon pakèt bagay ou ka fè. Pou kont li se yon computer. Pou kont li se yon studio. Pou kont li se yon piyano. Nou konprann? Donk se diferans sa ki gen antre kibòd e piyano. M swete nou menm nou te aprann kèk ti bagay, nou te aprann kèk ti bagay nan videyo sa. E m swete nan lòt videyo, n ap jwenn plis bagay ankò, m ka fè plis, m ka pote plis detay sou jan de bagay sa yo. E si w te renmen videyo sa, pa bliye ban m yon like epi abone. E si se pou la premyè fwa w ap gade videyo sa, pa bliye abone a chanèl la e klike ti bouton ki make notifikasyon an pou w pa rate youn nan videyo ke m ap poste chak mèkredi e chak samdi sou chanèl sa. Donk, sou chanèl sa nou pale de plizyè bagay. Nou pale de mizik, nou pale de bagay ki gen rapò avèk piyano, bagay ki gen rapò avèk kibòd, bagay ki gen rapò avèk chan, legliz, sèvis, nou pale de tout bagay sa yo. Si gen yon bagay ke m pa di nan videyo sa, ke ou menm ou panse ki enpòtan, ou ka toujou kòmante anba videyo sa. Si gen yon bagay ke ou ta renmen konnen tou, pa bliye kòmante anba videyo sa. Si gen yon bagay ke ou ta renmen m pale sou li tou, pa gen pwoblèm, kòmante, fè m konnen. Paske m la pou sa, m ap toujou la pou ke m kapab pote enfòmasyon pou nou nan sa ki gen rapò ansanm avèk mizik, nan sa ki gen rapò avèk kibòd e chan. Ebyen m te kontan ansanm avèk nou jodi a. E pa bliye si se pou la premyè fwa w ap gade videyo sa, pa bliye abone paske m gen anpil bagay ki rete dèyè ke m pral eksplike nan lòt videyo ki gen pou vini yo. Mèsi anpil dèske nou t ap gade videyo sa. A byento. Tchaw.